rele Jean-Loup. Mwen rele Jean-Loup, mwen travay nan lojistik e m ap fè mizik depi kèk ane, mwen renmen mizik e m ap DJ depi 2010. Epi mwen kòmanse DJ piblikman vrèman 2011 konsa. Epi vwala. Bon, paske mwen menm mwen chwazi yon stil de mizik espesifik ki se house e lounge. E si w vle di se de mizik ki pi fasil a tande lè w nan yon restoran, lè w nan yon lounge, ki anglobe diferan stil mizik ki se de, ou ka pran de house ki gen yon, yo fè yon remix avèk yon mizik reggae, yo fè yon mizik, yo fè yon remix de yon mizik dè zane 60, dè zane 70, dè zane 80. Donk se jisteman se chèche jwenn de mizik ki ase popilè, alò ki te ase popilè e ke yo vin fè de remix an house epi ki fasil pou tande. Mwen menm mwen twouve ke house lan fasil pou tande e lè w yon kote ou pa bezwen, ou pa bezwen ap danse, li pa fè twòp bri, donk se diferans avèk lòt DJ se jis ke mwen menm mwen chwazi yon stil epi mwen ret ladan l e mwen pèfeksyone tèt mwen nan vibe happy hour, vibe lounge. Bon! M pa konnen. M pa konnen. E ap fè sa m ap fè a, ap eseye pèse plis nan diferan kote an Ayiti, eseye fè moun apresye mizik house lan plis, apresye mizik lounge lan plis. Men tout moun lè yo pati yo tande l, men isit lan moun yo pa vrèman yon ti jan retisan ale toujou. Donk eseye mennen vibe lan diferan kote nan peyi. Mwen travay nan lojistik. Mwen travay nan lojistik maritim, e biznis, eksetera. E kenbe pèsonalite w, kenbe otantisite w, rete ou menm, chwazi yon stil epi swiv li, e pèsevere nan sa w kwè ladann nan, nan sa w renmen epi toujou chwazi bon mizik, pa chwazi sa tout lòt moun ap fè, pa jwe sa tout lòt moun ap jwe, chèche yon karakterize w avèk de son ki diferan. Li pèmèt mwen konekte avèk moun, li pèmèt mwen eksprime tèt mwen, paske lè m ap DJ se kòmsi m pa wè pèsòn devan m, donk li pèmèt mwen konekte avèk moun nan son an, donk li vin, se kòmsi li transpòte w yon lòt kote, donk se sa tout plan ladan l, se jwe mizik la epi w wè reyaksyon moun yo, w ap gade reyaksyon moun yo epi w ap konekte vibrasyon yo, ou konekte avèk moun yo sou yon lòt level. Byen etone, m te trè kontan wè reyaksyon piblik Okap lan avèk mizik house lan. E bon, jan yo di, yo pa vrèman jwe mizik house anpil Okap, oubyen petèt ke konsepsyon ke moun genyen de house, se pa, alò gen diferan son nan house, nan konsepsyon ke moun genyen petèt ka diferan, men mwen m te trè apresye wè ke piblik ki te la t ap enjoy mizik lan, e yo t ap danse, yo t ap koute l, donk monchè, se te yon trè bèl sipriz. E bon, m espere retounen, e m espere fè sa pi souvan. Donk, dans le futur, m kwè ke m ap tounen omwen yon fwa pa mwa pou m eseye vin fè yon ti event bò isi an, epi pou nou ka montre moun yo bon house.